Mwen di w konsa, sa k pase antre mwen menm avè w lan, e pa yon sèl fwa non. E pa yon sèl fwa. E sa k pi bèl la, ou wè si m konnen manman m konn sa, ayayay mwen. Sa pase w la? Sa pase w la? Kadejak li fè sou mwen. Kadejak menm? Wi. Oh. Poko, li konn pran dwòg? Sa m wè nan zago la? Kisa m wè nan zago la? Gad jan w bay zizi fanm kanmenm. Ey, fè bouch ou tande. Non, papa, bay tèt mwen pwoblèm pou fanm, papa. Yo non kaka. Kite fè ba divi. An Ayisyen depi wè de fi ap pale madivin depi tann dat nou pa bon m paka tande misye la banm nimewo la paske m santi m. Ah ah men talè, poukisa w pran frè w la la? Pa di m se ou k ap pran l. Woy! Non, se sa w pwouve m. Se ou k ap pran l, di m byen. Damn! Sè m te jwe m. Yo di m ou s on bèl berejèn. Antouka, la pa la. La pa la ou m ap fè l la ou? M ap fè l la ou kanmenm. E pote plis, sa w wè? Kisa moun pale sa? Nan gentan pale. Sa w gen la? Apa nou kraze baz sou mwen? Sa k pase yo la? Kim. Ou trè ravisant. Merci. Ou konnen, depi premye jou ke m te wè w lan, ou tou ale avèk kè m. Vrèman? Jis, wi. M vle. Tu blagues? Men non, depi premye jou an, fè yon enpak sou mwen. E m prè pou m bay lemond antye jis pou m posede w. E Kim, silvouplè, ban m yon dènye chans. Eseye konprann mwen. M te di w, m ap gentan pale ansanm avè w. M ap gentan ba w repons. Kim, ban m di w. Paske m fèk sot nan relasyon, m poko ka rantre nan lòt. Ok, m konprann ou. Men, se tout plezi mwen menm pou m wè men m nan men w, pou n ap pwomne ansanm, pou n ap kontanple lanati. Epi, jis, Kim, silvouplè. Silvouplè kisa? Èske ou ka fè m yon kado? Bon, n ap gentan pale plis. Dakò? Talè, Kim. M vrèman prese. Yon dènye chans, silvouplè. M pale ansanm avè w deja. Men, ou ka eseye konprann mwen. Se paske m renmen w. ki fè m ap fè tout sa. Kòman w fè konnen ou renmen m? Lavi m san ou, li pa anyen non. M abitye tande sa yo. Men non, e pa blofe m ap blofe w. Kè m se pou ou. Byen antouka, n ap gentan pale. Dakò? M vrèman prese. Kim, attends! Kim! Quoi? Silvouplè. Kisa ankò? M prè pou m met ajenou nan pye w. Jis ban m yon dènye chans. Ki telefòn? Ou gen telefòn? Wi. Ban m pran pik ansanm avè w. Si sa p ap deranje w. Wi. Ok. Cheese. Ok. Gade sa kòm souvni. Dakò? Ou ba l la. Ki bagay sa menm? Miyou kanpe l di ke Bendjy gen gwo berejèn. Kòman l fè konnen? Pandansetan l se sè l? Non, on dirait que sa ale pi lwen ke sè. Kèt, kèt, m sou dout. Men m pa vle kòmsi pou m peche non, nan sa m ap di yo. Answit, fason l pale, fason Bendjy pale, c'est sûr que yo nan yon bagay. Men, èske yon frè ak sè, èske yo t ap fè yon bagay konsa? M pa konn sa m fè nan ka sa. E m renmen nèg la. M renmen l. E fòk mwen genyen l. Li kanpe l di w ke Bendjy gen gwo berejèn. Kòman l fè konnen? Ki kote l pase l te wè bagay sa? Dayè, m te kapab di l ap benyen Bendjy, Bendjy pa yon ti bebe. Oh, oh. Kote w t ap al la sè m? Anlè a la m prale wi. Oh, ou anfòm? Talè. E w k pale fò konsa? Oh, ou te tande m? M pa twò tande sa w ap di a men tankou w ap pale, ou pale fò. Sa w gen la sè m? Pwoblèm. Ki pwoblèm? Ah. Se ke se Miyou k ap deranje lespri m. Lè w di Miyou, Miyou. Nan pawòl li, sa l ap di yo, alò m pa ka konprann yo. Ou pa konn Miyou, lè w ap di m Miyou. M konnen men jan w di an. Sa l genyen? Ah, m pa bezwen retounen sou sa pou sa pa enève m plis. Ah. Sa tèlman domine m. Answit, fason l ap pale a wi, ki deranje m plis. Yo di fi sa zuzu, kounya malonèt li fò la ou di. Hey! Malonèt, mwen menm Kiara. Dat m ba ou sa ka rive w chanje. Chanje. Al fò la. Non, m pa chanje pitit. Antouka, m gentan di w. Ou fè lapli e le bon tan. Ki kote sa? Sa se vwa. Pou pwoblèm ke m gen nan kò m la, e sa w di. Yon pwoblèm pa ka pa vle di ke ou pa fè, ou pa mennen yon bon vi non. Antouka, mwen pwoblèm ke m gen la, bon vi an li elwanye m. An palan de sa, ou konnen m gen lontan m pa ba w ti zen. Yon ti gòs m pran kote sou wout mwen la pitit. Ou pa chanje non menm. Kòman m chanje la? E pa ou k ap ban m, men sa gen lè ap chanje mwen. Ay m fou. Depi w di m sa, se bagay serye? Bagay serye. Ou menm ki rive nan pozisyon sa a? Men mwen menm, sè m nan di m sa, ou menm jan, li di m sa wi. Kounya kareman li di m konsa, oh, ou resi jwenn moun pa w la, ou se, oh. Non, m sezi tou wi. Mwen menm menm. Bo ti gason. Ou renmen l? M ap dòmi e li m ap reve wi. Ou gen kèk bagay non, w ap vin di m bo ti gason. Wi. Depi lontan m konnen w pa janm konn fè chwa. Non, lè m pa fè chwa, yo ap ban m lajan yon ti bo, sa pa anyen. Yon ti bo sa pa anyen. Depi yo pa gen sida. Nenpòt lè ou la fason, lajan ap ban m. Gade dat, m gen lontan m pa mennen vi sa, gade eta fèy zòtèy mwen yo. Sire pase kisa. Nan pretèks m damou. Li pa ba w kòb li menm? Non, m poko. Non, w ap jwe, jwe non. Jwe. Mezanmi, sa k ta di sa? Aprè yon tan se yon lòt. Wi, m tèlman renmen ti gason sa. Li gon zye, shit. Se bagay ki grav. M swete m jwenn moun pa w la. Non, m ap jwenn li. M ap jwenn. Mwen, li pou li, kèlkeswa sa pou m fè pou m genyen l lan, m ap fè l. Paske m renmen l. Li gen lajan? Ki bagay lajan sa? Lajan pa enterese m. Moun ki gen lajan? Depi lontan. Ou pa janm kite frekant. Depi lontan m ap rive. Mwen menm di w, se lajan yo ki enterese w, mwen menm se pa lajan yo ki enterese m. Dayè, mwen menm tou m ka travay. Nan tan sa w ap viv lan la? Nan wi, nan tan sa menm. Kounye a, kòm m wè gen moun ki vle tounen m dèyè, men oh! Lajan, lajan tèlman fò. M pa gen manman non, m pa gen papa non. Men lajan an ale twò lwen ansanm avèk ou. Antoulèka, m pa t ap pase la pou m te vin jwenn yon moun fè lamoral mwen. M konnen ti sè legliz yo ye depi byen lontan. M ale sè m nan. Kontinye fin fè fòl nou nan pale anpil. Ok sè m. Ok. Kounye a l ap pale de li jwenn yon nèg. Oh Jezi! Li ka li jwenn youn epi mwen pou pa m nan la m pa ka met men sou li. Non! Miyou pa t ap genyen l nan men l. Antouka nèg sa se mwen k pou jere l. Sa w pral la? Sa w pral regle? Kote zanmi m nan pral ye? A dat m ba w tou ann ale. Ou pa bon, m te vle gen kèk kesyon pou ou. Kisa te ka ye la? Bon, finalman, ou t al fè prezantasyon an? Prezantasyon pitit? Hey! Pa di gwosè bagay sa non. Sa fè sa? Ah Bindji pa sou sa. Sa k pase? Bon, on dirait que l ap swiv toujou. Swiv toujou Kiara? Bon, se sa ke l di m, sa m kapab fè? Aprè tout tan sa? Nou fè anpil tan vrèman. Mwen menm se yon bagay ke m ta renmen pou m al prezante lakay li, pou tout moun konnen m. Men li menm se pa sa ke l vle. Li toujou di n ap gen tan, n ap gen tan, n ap gen tan. Men fò eseye pale avè l Kiara. Bon, kisa pou m fè menm? Poze l de kesyon pou konnen. Ou pa tande li di non li poko ap fè sa. Se sa ke l di m, li poko ap fè sa. Men m panse ou renmen l, li renmen w. Bon sa ka rive tou se mwen k renmen l wi, jan ke m wè a. Paske nòmalman, ban m di w, se pa 1 an mwen gen a Bendjy. Si ke l t ap fè prezantasyon, l t ap gentan fè l deja. E dayè, m pwouve l ke m renmen l. Li konn sa trè byen. Men poukisa? Kisa k anpeche l menm? Bon, m pa ka ba w vrèman koz lan paske se li menm ki konnen. Men m twouve sa biza. Mwen menm tou, men jan ke l ye a, m oblije pran l konsa. Paske m pa ka fè anyen nan ka sa. Tout sa m eseye di l, li pa janm konprann mwen. On dirait que li gon bagay l ap kache m. Bon, eseye jwe nan may li. Non, l t ap, ki dènyèman m t ap pale ansanm avèk li, li di m ke se akoz de sè l la. M pa wè kòmsi kisa sè l la vin. Ki rapò sa gen a. Se sa ke m t ap, m kapab di. Bon, kanmenm, bay sa m ka di w nan ka sa. Bon, lè l vle a, l a fè l. Aksepte, bon, si w renmen l, li renmen w. Fò w pran pasyans pou li tou. M ka di. Pasyans, pasyans toujou. Konn depi ki lè m ap pran pasyans? M pa kapab ankò. Men, kanmenm, pran ti pasyans, Kiara. M pa ta renmen w pèdi l paske parapò de jan w ap pale m de li, m wè se de moun ki vrèman damou. Men m pa kwè kòmsi sè l la t ap ka bon, anpeche l fè sa paske sè l la tou, sè l la bèl e l gen yon lòt demwazèl ankò. De bèl timoun. C'est sûr que yo jwenn moun ke yo renmen tou. Yo ta renmen al prezante lakay yo. Men poukisa yo anpeche Bendjee fè sa li menm? Bon, sè l la ka pa renmen w pou Bendjee, tout sa ladan l tou. Bon, si se sa, vo mye ke yo avwe m. M a konn sa pou m fè nan chwa sa. Bon, yo ka pa vle blese w. Non, m t ap gen, bon, si yo di m sa, m t ap gen le chwa. Swa kòmsi m toujou kontinye, oubyen m bay vag. M wè sa w anvi di a, men kanmenm. Ann ale non, a pa kanpe. Non, ou konnen, zen an, li mande pou w kanpe, pou w diskite, tout sa. Bon, an palan, m kontan wè w wi. Mwen menm tou wi, il est vrai que sa fè yon bon ti tan. M vrèman kontan. Non, e pa tou fè m monte, men e ale, ann ale, oh oh, dat m pa wè w, oh. Nou al lakay la epi n ap pale, mande. Kouzin, kijan w fè konnen Bendjee gen yon gwo berejèn? Kiara wi ki di m sa kouzin. Oh! Kiara. Kiara pale m de sosis sa monchè. Antouka si se vre, kouzen m posede yon bagay wi. Si se konsa Bendjee gen bagay nan janm li wi. Ok kouzin, antouka wa bezwen rive sou sa paske Bendjee se kouzen w li se frèm men ti se nan ou se nan fanmi an deja so jis kòmsi sa demwazèl la di w lan pase l dèyè pa menm panse ak sa ankò. Wi men antouka e menm fanmi an sa vle di si l posede yon bagay nou ka pale de li ou konprann. Wi ok kouzin wa bezwen rive sou sa fè kòmsi demwazèl la pat di w anyen. Paske jan wap pale a la, sa demwazèl la di genlè enterese w. Paske wap souri, wap di yon pakèt bagay. Ebyen l ka toujou enterese m kouzin, e pa bagay fanmi m li ye. Epi tou, si e te yon richès, e te lajan, nou tap kite l al deyò, e pa antre nou. Sa wap di konsa kouzin? Humm. Jan Kiara ap di m nan, non, pa mèt poze pe. Panse sa w gen nan tèt ou an e tire. Jan Kiara ap di m nan kouzin m posede yon bagay. Talè w al goute. Pa vrèman di sa non men kanmenm e bagay fanmi nou konprann. Retire sa nan tèt w tande. Sa demwazèl la ap di an wè se sou blòf e sou may li ye. Konn sa m di w etire sa nan tèt ou. Epi tou m pa konprann depi m ap pale de Bendjee avè w tout plim sou do leve. Bon w pap di anyen k serye. E sa. Nan banm nouvèl. Yo, sa k gen la menm? Sa fè lontan wi n pa vin baze la menm. Gade menm. Poze menm. Sa k regle menm frè? Ah, nou la n poze frè. Nou la. Nou la, n ap met may. Nan ba yo. On peyi konsa l ye menm, nan ba yo menm. Nan ba yo baz. Sa se nan ba yo menm. Sitou avèk volim medam sa yo menm. Medam yo pwopoze w viv wi menm. Sa k pase? Yo nwi w menm? Bon, ou konn ba yo menm. Ou bezwen mete sekrè yo deyò menm. Ou konn ba yo. Non monchè, e patnè m ye monchè, n ap pale mwen. Non medam yo bay pwoblèm vre wi menm. Konnen m, bon, konnen m gen de fanm menm. Konnen m gen de fanm baz. Pou tout moun sa, ou pa t janm di m sa. Non, ou pa t janm di m sa menm. M pa janm konn si w te tout gason sa menm. Se dam ki ret anba a menm. Bon, tout tan m ap pale de li menm. Ok, li menm. Li menm, men e lòt? Kiara? Wi. Fanm ou, oh! Kiara. Fanm ou li ye menn? Ou gen lanmou wi menn, respè menn. M ba w vag, m ba w vag. Sa k pase? Bon, fanm nan bèl, fanm nan anfòm menn, zanmi m ou ye menn, fanm nan bèl menn. Non men si m di w m gen de fanm menn, sa vle di Kiara se youn ladan yo monchè. Sa se youn ladan yo. Lòt la, lòt la, lòt la. Konn bagay yo menn, konn bagay yo menn. M gen yon lòt ti blak, yon lòt ti blak menn. Li pa ret nan zòn nan la. Jan w ye la yo pa pale m vre, ou konnen fanm renmen djed monchè. Fanm renmen djed menn. Toujou ap di bagay djed, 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 djed menn. An pasan menm mwen de blòdè yo ap vin la. Oh, nèg yo anba dwòg. Shit. Nèg yo rete menn, anba dwòg yo menn. Ay! Gen la mesye. Nou poze la. E m konn misye menn, misye tèlman misye renmen kleren menn. Ay! Ay di. Vin poze la non menn. Pa renmen chita non mesye, m konn sa. W ap bwè sa misye t ap bwè a? M ap bwè menn. Bon nèg yo e frè nou. M p ap fè konsa menn. M ta fò sèvitè tou wi menn. Ou konnen. Sa k pase menm mesye, m pa tande n menm non. Ti kalgòg sa w met mwen. Sa e bon an menn. M ti dak ankò menn. Kraze l depi lontan menm misye toujou e. Pa so, jan w renmen, jan w renmen kleren, mwen renmen kleren pa so menn. Se pa fòt mwen menn, m te konsa. A gen lan gen menm mesye. Li bon wi menn. Sa w wè menn? Bro, bon goute. Ban m pran yon bagay bò kote nou non mesye. Ou pa ka chita atè a menn. Atè a mesye, nou pa bay respè menn. Mesye, Benji gon sèl papa. Kòman ki al di ti sè? Misye gon sèl papa. Yo, sè a anfòm menn. Lè l ap mache, mouda l ap fè pètèt m ap peye, pètèt m ap peye, pètèt m ap peye. Pa di m e renmen w renmen l la non papa. Non, ou konn kiyès m renmen deja. La m bezwen site l la, ou konn kiyès m renmen deja. Kote w wè fanm nan menm? Manzè pa janm soti menm. Kounya la ou gentan gen je sou Ou ka veye fanm Benji. Ou ka veye sa w la menm. DCPJ m ye. Ou ka veye sa w la frè. Pa janm soti non. Bon mwen, mwen ede yo e. Voye m anlè, voye m anlè, voye m anlè. Bon fanm menm. Oh, misye. Se pa neglije alkòl li menm. Misye menm, si l jwenn pou l bwè tout la, l ap bwè l wi apa. Oh. Ebyen mesye pa vin sou la non mesye. E ou menm Benji, w ap pran bagay menm. Gade, gade. M te pa bwè la menm. Poze m mwen menm. Wi mesye, ann pale non. Pa lage sa. Ok. Nou konn kiyès m renmen deja mwen menm. Ou poko di nou non men. Kouzin nan. Kiyès kouzin? Kouzin Benji a. Kiyès? Kiyès? Hey, yo, yo, yo. Konbyen kouzin misye genyen? Konbyen kouzin ou genyen menm? Oh! On sèl grenn kouzin nan menm. Hein? Pa di m de nèg sa yo fè konplo Ou gen lòt lòt bò, ou gen. Èske n vle nou, On sèl grenn kouzin nan. Nou vle m di nou mesye? Karine! Petèt. Èske gen de? Kisa? Karine! Lòt, ou gen yon lòt kouzin ki rele Karine menm, kòmsi li pa isit. Èske sè w la li gen moun sou li bro? Karine di m renmen. Ou gen yon pwoblèm avèk sa m di an? Ou pa renmen Karine men m pa. Kòm gen plizyè Karine. Sa ka rive ou renmen yon Karine. Sa k ap pase nou la mesye? Ou gen yon pwoblèm ak Karine di m renmen? Sa w gen, sa k pase? Yo, sa k gen m ap pale de Karine, yon Karine depi talè a menm. Se pa fòt mwen menm, m mete w alèz deja. Karine se fanm mwen li ye, m pa gen anyen m ka di w ankò non. Mesye, kisa n vle fè la? Yon diskisyon pou fanm, sa k pase? Poze men, talè men. Talè, ou tou lèd men, on Karine, on Karine, ou pa gen fanm sa men. Kòman Karine, kòman ou renmen Karine men? M kapab lèd men. Ale, madanm, w anvi pran madanm mwen men, fanm mwen men, madanm mwen, fanm mwen men, w anvi pran tou men. M pa konprann. Nan ki ane? Kòman nan ki ane a? M pa konn sa w di a. Fanm mwen yo do. Gade eta yon nèg. Gade eta yon nèg. M pa konprann ou. Yo, ban m di w. Yon nèg tankou w. Ou pa konn abiye. Gade eta w. Shit. Gade, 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 gade. Monchè lanmèd tande menn, masisi. Kès w ap jwe a menm? Ok. Kès w ap jwe a frè? Yo, ban m di w menn. Ou wè mwen menm baz. A janm pran presyon menn. M janm pran presyon menn. Tèt misye konn tèt nèg nou fou menn sa konsa. Nèg yo sou, kite yo non, menm sou yo sou. Sa bon. Pase misye. Nèg yo sou. Pase misye. Oh, nèg yo sou. Genlè pou tout bon wi men. Tout bon wi men. Eh mesye, mesye, mesye. Kite m manje misye. Kite m manje misye. Kite m manje misye. Non, non, non. Kite m manje misye. Non, non, pa fè sa, pa fè sa. Kite m manje misye. Mesye, pa fè sa. Kite m manje misye, monchè. Mesye, mesye, poze, poze. Non, kite m manje misye. Poze, poze, poze. Kite m manje misye. Poze, mesye. Poze, poze, poze. Poze, anba sa, poze, mesye. Oh, pa. Poze, men, poze. Kenbe misye men. Kenbe misye. Sa vin la menm. Mesye, se kòman? Misye pa ka grate, monchè. Ki bagay sa menm? Misye pa ka grate, monchè. Non, misye pa ka grate, monchè. Non, poze men. Non, monchè, manje misye. Lage m manje misye, monchè. Lage m manje misye, monchè. Non, poze men. Oh. Poze. Ou byen men. Poze. Ou byen men. Poze. Misye pa ka lage m. Ou wè kiyès k ap pale avè w la? Wi, misye non men. Yo leve. Relax ou men. Men, men. Nou nève m, nou nève m, men se pou sa n ap goumen, n ap fè tout diskisyon sa pou fanm men. Non, nou raz men. Antanke patnè men, sa w wè men. Misye, misye, gad sa misye fè m menm. Ou raz men. E m raz. Madanm mwen menm. Ok. Se madanm mwen menm. W ap bwè dlo la toujou oubyen? Gad madanm ou papa. Ap bwè dlo a menm. Ou te la pa tè nèg a ta ban m kou ou te pran ede m. Yo, relax nou men, nou pa, yo, fanm, valè fanm ki gen nan lari an men. Nou tankou de mawozo men. N ap fè ekip bagay nan lari an men. Fanm nan mwen menm. Yo, ann ale tande papa. Nèg la ban m kou wi men. Ou, yo, ann ale. Nèg la ban m kou wi men. Ann ale men. Se te la pou fè diskisyon pou. Poze w dèlè. Eskize. Wi, mwen menm. Eskize. Manman, ou konnen m kontan. Malgre ou pa byen, men ou nan kay la jodi a. M vrèman kontan. Wi. Bon, m pa tou pa menm jan an non. Ou kòmanse fè. Konnen ou fè ti repo a, li bon anpil. Wi, li bon manman, li bon. Paske ou tèlman fatige konsa. Madanm mesye, ou pa fè travay. Chak jou, fò w soti. Mwen menm m pa gen moun avè m. E sèl mwen menm, ou konnen. Antouka manman, fò m degaje m, m fini avèk lekòl la la, m jwenn yon vye travay pou m kapab ede w fè ou kapab pran repo paske ou fatige kò w twòp. M pap janm pran repo, m deja abitye. A manman, depi m ap travay, ou pa bezwen. Ti jou sa m fè chita la piti, e mwen ki pou janm boulvèse, m pa nan mal. Wi, m konn sa manman, men pa bliye, e granmoun w ap granmoun. Ah. Gen de brimad kò a pap ka pran ankò. Ou konprann? Chita, m ap santi m ka chita. W ap oblije manman. W ap oblije paske gon lè w pap kapab. M ta renmen ti kòb la. Souvan. M ap ba w manman o. E pa e poukisa ou menm w ap ban mwen? Gade mwen menm la chak lè m bezwen ou toujou ban mwen. E mwen lè m ap genyen tou m pa gen rezon pou m ap kache manman. Men ok. Antouka m byen kontan manman. Ou la avèk nou jodi an la fò m. Mwen la. Pou moun ap pale ou menm? Gade sa la grimas. Chita byen non. Oh oh, sa w gen la pa ka chita sou. Fò w vin, fò w vin e mwen chèz la vin chita sou. Ou konnen m rale dji. Ap fè nan telefòn sa. Manmi la w ap ekri. M konnen wi, gade sa w ye. Depi w parèt la, fò w gade. Epi manmi w pa ka la l ap ekri. Pa vre? Sa l gen la bò l ap fè stil la. Grimas epi pran telefòn. Telefòn mwen manman. Li pa alèz avè m non manman. Kòman m pral alèz avè w? Ebyen sa pa gran sòm ye. Ebyen, bon fin. M konnen dan m sou nou. M pap bay telefòn nan e sa m di nou. Manman m pap bay telefòn nan vre non. Li toujou ap ekri mande m a kiyès ap ekri m m pa konnen. Pa zanmi, pa zanmi. Kilè pou m ba w plas? Vini la, sa w gen la? Ou konnen gate sa. Kisa w gen la? Sa w gen la? Sa w gen avè m? M pa gen anyen. Kisa m gen avè w? Manman wè m gen yon bagay avè l? Non, ou wè m byen alèz avè l. M pa janm byen alèz avè l non. Ou pa wè? Ap gad sesi sou telefòn nan. Ebyen, bon, e pa li k di sa. Kisa w gen la? Pa fè w ri. Ebyen, pa fè w ri. Non, lè m ap jwe avè l, manman l ap fè sa. Manman fè l fè espre l. Ebyen, sa frè nou ye. Fò nou jwe, wi. Oh oh. Ah, manmi pa gou. Fò nou jwe. Sa w gen la? M renmen sa. Bon, manje pou ou. Ou pa pral, oh, telefòn nan pi enteresan ke mwen. M sot pran ti dlo. Rete la, talè m pral pran ti dlo. Non, oh, mèsi. Fè ti bo mwen m al dèyè ti dlo pou ou. M fè ti dlo. Ah, e m pa pral dèyè, m ap jwenn dlo a tou. Jezi. Manman, gade, gade kote l bon. Wouyy, Bondye ba yo plis fòs, plis kouraj pou mwen. M pa ka konprann, franchman, m pa ka konprann bagay sa. M pa ka konprann. Alò, sa m ap gade la, sa se jwèt frè a sè? Sa se jwèt frè a sè? Franchman, m pa ka konprann bagay sa. M pa ka konprann jan de jwèt sa, mwen menm m pa ka konprann li. De tout fason, gon bagay k ap separe lakay la. Antouka, depi gon bagay k ap separe, fò m jwenn ladann mwen. Fò m jwenn. Pou la pou m ye pou bagay ap separe pou m pa ka jwenn. Poukisa? M pa ka konprann sa. Fò m chèche konnen sa k ap separe anndan lakay sa mwen menm, paske m pa ka konprann jan de jwèt sa. Moun ou e frè w e sè w men gon jan pou n jwe. De tout fason, wè, nenpòt sa k ap separe lakay la mwen menm, fò m jwenn pa m. M ap chèche konnen fò m jwenn pa m mwen menm. M p ap rete endiferan. Epi, pwoteje w nan lari a pou mwen. Kanmenm mwen menm m kontan. Ou wè m toujou vle alèz avè l, li pa janm vle alèz avè m. An sa m konnen konsa. M renmen sa tou manmi. Ou pa fè m kòmsi ka fè bouch nou long nan kay la, ou fè nou chak yon fi yon gason. So, vrèman kontan. Si te fè yon lòt fi, ta pral gen pwoblèm antre nou, konsa tou si te fè yon lòt gason te ka gen pwoblèm tou. Ale ou fè nou de a sèlman, m vrèman kontan. Ou kontan? Mhm. Shit. Bon bagay map mande menn, kot lavi sa? Kot lavi sa prale avèk nèg mesye? Ayiti bagay yo di tout jan menn, tout sa w fè ou pa ka reyisi menn. Ta sanble lòt semèn nan menn gen m al jwenn pastè a. Gen m al jwenn pastè a, paske bagay yo rèd pou mwen, kote m ye a m pa bon menn. Gade lè l ye m poko ka pran gwòg, m poko ka pran aleken menn, m grangou menn. Shit! Menm Seyid m pa wè menn, menm Seyid m pa wè, bagay yo rèd. Gade vizaj mwen menn, si w nèg ap gade m menn, w ap gentan wè menn bagay yo rèd pou mwen menn. Bagay yo di! Peyi menn, ou pa ta fè, pa gen anyen pou fè, w ap redi. E kòmsi w pa t ap redi menn, ou pa jwenn. Bon! Sa bagay yo ye menm. M al jwenn pastè a menn, m al jwenn pastè a. Pastè a ap byen pase menn. Lòt ti jennonm nan tou lòt bò a menn, sa k djèd la. Menm si sèl la ap fè l pase mizè papa, misye ap byen pase tou wi. Manman l gen ti mwayen, mwen menm m ap mal pase menn. Genlè kote m ye a fò m soti la menn. Nan sa m ye a l pa bon mwen. Bagay yo pa bon mwen menm. Fò m aseye kanmenm wi. Menm si jodi a l pa avè m men fò m wè misye. M pa konnen sa l ap regle, si l ap byen pase, men mwen m ap mal pase menn, vi a ap mal mennen m. Mami, Chérie. On ti te m prepare pou ou, wi, konnen w pa byen. Mèsi anpil. Li cho, mami, fè atansyon, wi. Ap fè. Te anmè, m pè te anmè. Ah manmi, bon pa byen manmi cheri. Anmè, m pè te anmè anpil. Apre sa ki yon santi kwa manmi? Oh, m pa menm jan ankò non. Bondye gran l konn tout bagay. Ou konnen, Bondye pa ka kite m kouche la paske mwen menm m pa santi m alèz menm lè m kouche la. M vin 4 fwa pi mal ke jan m malad la. Wi, e poutan manmi, se pa malad ou malad, m byen renmen lè w nan kay lan wi. Paske konnen peyi pa bon manman. Non. Rete. Oh. Mèsi anpil wi. Ah, mwen mwen gaspiye mèsi. Ou konnen tout, e tout devwa m pou fè sa pou ou. Oh, apa sa, pitit fi m. Konn sa m t ap regle? Bondye. Bondye fè w jwenn yon bon nèg. Pou li vwa atè a. Paske ou konnen, lè w gen jèn gason pitit, lè w fin ba w pitit la, li lage w. Mwen menm, e granmoun m ap granmoun, pi anmezi, laj ap monte sou tèt mwen, m gendwa pa ka al travay. Swa lè yon pitit bout vini la, e mizè w ap pase. Si ou jwenn yon bon moun, e m ap priye pou ou tou. Bondye fè w jwenn yon bon moun pou ede w pou demen. Tande? Mèsi manmi, mèsi anpil pou konsèy la. Men ou konnen de tout fason si m te gentan gon moun m t ap prezante w li. Se paske m poko gen ki fè m pa. M ap tann. Mèsi wi. Manmi bwè te a non. M pa ka bwè ankò, m pa te anmè. M pa bwè ankò. Manmi si w vin pi mal li pa bon mwen non. W ap fè ti te jiwòf, lay. Mwen pa vle bout a sosis sa mwen bay sa. Men enben manman oh bon e malad ou malad. Bon. Ben ok manmi m pa m ap fè yon ti soti deyò men kanmenm m kontan pou konsèy la. Wi. Mèsi anpil. Ok chérie. Paske se sèl ou m gen la vrèman ki ka ban m konsèy. Ok. Mèsi Jezi. Bon. Monchè, m al la ti dyab, li ede m avè l. Men m pè te anmè anpil wi, men bagay sa. Mwen met fèy sou bagay m pè anpil wi. Si m te gentan konnen l ap bouyi, te anmè l ap bouyi, m pa t ap kite l bouyi la. Ay non bagay sa, m pa renmen l. Ouf. Te a fè m santi chalè. Sa w fè la? Pale, pale. Sa w t ap fè la? Pipi m pral pipi. Ah, pipi w pral pipi pou w fouye tout tèt ou konsa pou sa w ap gade la? Non, e pa antre m ta pral antre. Ɛhɛn. Pipi m ta pral antre. Ah, tout ta pral antre, sa w ap gade la? Men, e pipi m ta pral pipi la, m rive m wè kouzen nan douch nan, m ap tann li fini. Ɛhɛn, wi, w ap pran jan, w ap byen gade l. Ki jan sa kouzin? Pipi, manman ou pa konn al pipi nan douch nan mwen. Enben, ou wè la w ap deplase lè l vini apre sa w ale, ou pran ton distran, w ap gade ti gason. Non, pipi a te cho, m t ap tann li fin byen pou m te ka tou antre. Ou serye menm? Sa w gen? M pa fin avè w non. Fò w di m kisa w t ap gade la. Sa w gen avè m la kouzin? W ap pale avè m wi. M pa di w e pipi m ta pral pipi. An ou pral pipi ou pou fouye tèt ou konsa? M pa t konnen si te gen moun nan douch lan. Lè m parèt, m wè te gen moun. Kounye a m rete dèyè pòt la m ap tann kouzen fin benyen. E pipi m ta pral pipi. Di m sa w wè a. Di m kisa w wè a. M pa wè anyen kouzin, e pa pipi m ta pral pipi. W ap di m kisa w wè a wi. Di m kisa w wè a. Èske w renmen sa w wè a? Di m, pale avè m non. Wi. Sa w di a? Kote mande. Mande èske w renmen sa w wè a. Sa w di a? Wi, m ap di manmi m sa. Sa w ap di konsa kouzin? Kòman w pa fè m sa? Kòman w ap di manman matant mwen sa? Kisa fè w pa ka wè kouzin w byen pou di w renmen sa? Kòman m pa di manmi m sa la? Kouzin, èske m te ka rayi kouzin? E pa kouzin m mande si. E pa sa. Kisa? W ap vin chanje ide sou mwen. Kite bagay sa tande, ki bagay w ap di matant mwen sa? Sa kisa? Sa w ap di konsa kouzin? M konprann. Kisa? E. Non cheri, m ap bay manmi nouvèl la. Sa te ka rive nenpòt moun, dayè e pipi m ta pral pipi. Lè m rive m wè gen moun. M pa t panse si te gen moun, m rete m ap tann moun nan fin benyen, kisa? Ou di pral di matant mwen sa. Ou pran distran w ap gade, w ap gade fanm nan k ap benyen. M pa gade. M pa gade tout moun. Epi ankò, ou gen kran ankò kanpe anfas mwen ap di w renmen. E pa ou k mande m si m renmen? Èske m te ka rayi? Ou konn kisa m di w si w renmen an byen pwòp. W ap vin fè pòz w ap vin. Kouzin. Mwen ok, m ale tande, m kite w la, m ale. E, kite bagay la fò pral di matant mwen sa, kite sa tande epi ki m ta pral. Wè pou m pa di matant mwen sa? A ou fè m di matant mwen, wè pou m pa di manmi m sa konsa pou fè m wè? Depi w wè m yon kote, deplase. Apre sa m ap di manmi m. Anben ok. Ok kouzin. M san wi. Se pa m yo al mete m nan zen an zafè sa non. Mwen kouz. Kiyès ki renmen m tout bon? Èske se sa mwen kouche ansanm avè l lan? Oubyen e sa k ap fè chyen nan pye m depi tann dat la? Antouka, e sè m ki te jwenn, paske se li ki pi gran. Masè, lapè Bondye avè w. Amèn, pastè. Kijan ou ye, sè m? Anfòm. Sè m, sa va byen avèk Jezi Kris. Sè m, kite m di w. Moun ki renmen w lan, li la. Li bò kote w la. Li tou pre w. Li wè w chak jou. Chak jou li pale avè w. Masè, fè Jezi konfyans, l ap mete w sou bon chimen an. Pa fè tèt di. Vin jwenn Jezi Kris. L ap ede w, l ap retire w nan sa w ye a. Sè m, pa di w ap fè sa. Pa di w ap gentan. W ap poze tèt ou kesyon, w ap mande ki moun ki renmen w. Men Jezi renmen w. Jezi vle ede w. Jezi vle ba w lavi. Poukisa w pa asepte l? M ap fè sa, pastè. Ooh. Bien-Aimé, w ap fè sa? M swete w panse ak tout sa m di w yo. E m swete la pwochèn fwa mwen kontre ansanm avè w, pou w di m aksepte Mèt la kòm sovè pèsonèl. Ok, mèsi pou pawòl lan. M ap mete w an aplikasyon. Dakò cheri. Dakò sè mwen. Dakò pastè. Bondye beni w. M swete w pase yon bon jounen. Talè, kòman w fè soumoun konsa? Konsa w nik antre? Ou pa wè Kay mwen menm. Ou pa wè m tou tounen la? Talè, ban m di w, kot respè a ye la? Imajine w, m sot benyen, m tou tounen, ou annik antre san frape, ou pa menm mande si w ka antre, ou annik antre nan chanm mwen. Ban m di w ti senp bagay. La e kay ou li ye oubyen kay manmi m li ye? Kote w pral avèk bagay sa w ap pran an? E kay manman m wi, m antre, m nik antre w ap pale yon pakèt bagay w ap di m antre san frape. M te sipoze frape pito w pa konn kisa m ye pou ou tou. M pa gen dwa pou m ap frape w non. Lè w se kay manman, la vle di m pa gen dwa la tou? M pa konn sa w ap di la, m pa gen dwa pou m ap frape w. Ou konprann sa m di w lan? Epi depi m parèt yon kote, silans. Paske mwen k parèt. Monchè, m pa konn sa w ap di m la tande. Li gade kò yo di w yon bagay w ap vin di. Ebyen goumen avè m non. Tann, e bat ou vin bat mwen la? E w konnen, e w toujou depi w wè m parèt la w toujou gon pakèt enteresant w ap fè. E depi w wè m parèt ou konn kisa m vin fè deja. Non m pa konn, ou wè sa, ou wè sa, sa k nan vant ou a mwen m pa konnen. Gade kò w pa pran rad yo. Madam soti deyò. Mete m deyò non si w kapab. Epi ranje kò w. M di w ranje kò w sa l gen la l ap fè pakèt grimas se sa m renmen la. Ban m vag non. Wè santi w raz chak jou sèl bagay. Epi kòmsi ou chanje. San di rete yon fason reflechi. Mwen lè m di w rete ap fè grimas. Bon sa k ap pran w la menm? Ban m vag non menm. Yo, banm vag non menn, manman m la wi menn. Ki pale manman w ap pale a? Epi w ka fè tout bri sa vin fè manman w la m di w. Tout sa w fè sa wi. Granmoun sa gen nan kò l la. M te pale w wi. W ap jwenn avè l. Mwen soumoun konsa frape m. Vini pou al nan mache a manmi. Anben ok manmi m pral tou pare m. E pa mize non paske m pa santi m byen. Kot misye? Depi m jwenn misye, jodi a, mwen menm a misye dezòm pèdi e m pap nan pale a misye. Jwenn m jwenn li, m tou blame l epi lage l atè plop! Kèt mesye. Dat m kanpe la, m pa janm ka wè misye pase la menn. Lè pitou m gen randevou a Seyid m poko ka wè misye menn. M ap ka al fè bagay la pou kò m menn. Shit. Bagay la. cheri. Kòman w ye la? M anfòm wi. Oh, kote w prale? M ap fè ti rive nan makèt la, ou menm kote w pral la? Ah, yon zanmi m, m pral wè. Se sa, ou pral wè zanmi w? Ou konnen. Fòk nou wè yo. Poukisa, sa w regle? Ah, anyen serye. M jis la. Enben ok, se byen wi sè m. Ah, sa fè lontan wi nou pa wè. Ah, m la, m pa mache, m ret lakay, m pa sòti, ou konnen. Fò m veye je m sou tout moun ki lakay mwen. Je rete. Papa, manmi m pa la, e mwen pou veye je sou tout bagay. Ok, e men kòman Bendji ye menm? Sa fè lontan. Bendji anfòm wi. Bon, m pa konprann kòman w reponn mwen an. M reponn ou mal? Wi. E poutan m pa wè sa non. M jis mande w pou li, m wè ou gentan chanje. Non, li anfòm gras a Dye. Ou bezwen l? Wi, m bezwen l. Petèt m kwè w ka kite nouvèl nan men m pou li. Non, m gen nimewo l. M ap rele l, answit m ap ekri l. Bèl ide. M pa t konn sa non. Sa fè trè lontan. Enben ok, m p ap rete non, m ale. Ebyen ok. Sa Mia panse li la menm? M jis mande l pou Bendji, bon, li gentan nève. Moun sa yo pa fouti pa ansanm. E Mia konn ak kiyès l annafè byen. Pou Bendji m ap fè tout sa k posib. Fò m jwenn a Bendji wi, franchman fò m jwenn avè l. An l gentan bay demwazèl la telefòn li la, nimewo telefòn li la, e li se bon zanmi m. Franchman m pa ka konprann bagay sa. Mwen lakay la pou Bendji menm, pou m mande kijan l fè gen nimewo l. Paske m di Bendji tout bagay se mwen menm. Answit, m pa kwè jalouz ka jalouz nan yon eta parèy. Ou se frè e sè l vrèman, men sa pa vle di ke ou pa vle l gen mennaj. Non, moun sa yo, si yo pa ansanm, sè ke nan ka grav. Oh. M pa ba l okenn dwa pou l gen nimewo okenn moun sou telefòn li. E si l ranse, m ap kraze telefòn sa dèyè l. M pa ka konprann bagay sa non, bagay sa gentan fè tèt mwen cho, fò m al lakay la kounya. E l gen nimewo l ap rele Bendji. Men kaka, e pran m pran. Wi men, e jan w wè m di w avan yè a. An pasan, m tande e tray w ap fè ti medam yo pase nan zòn nan men. Ah, ou fawouche men, m pa renmen sa non men, ou toujou fawouche men. Pa fawouche monchè. Bon e ou men yo, bon yo renmen Jade men. E ou k ap byen pase men, m konnen yo renmen Jade. Yo renmen Jade, m pa gen pwoblèm avè w. Imajine w m pa soti. Ou wè kote m kanpe? Ah, men se Ou wè kote m kanpe? E lè w fè tout tan? Ah monchè, w ranse monchè, pa fè sa. M pa soti, m pa al okenn kote men, m pa gen moun ki wè m. Sa k pase men? Kòman w vire men? M pa gen kontwòl ou men. Fò w pale men. Monchè. M pale men. Ou konnen men, ou la e. Ou la men. Nou la, nou gon bagay wi men, sa k pase? Esplike m monchè men. M pale. M pa gen anyen baz. M pa gen anyen. Non, jan w di, nou la, nou la, nou la men. Dèy. Bagay peyi an men. Bagay peyi an ap trakase nou. Pwoblèm peyi a. Pwoblèm peyi a? Men se pou sa m gen pwoblèm tou men. Pwoblèm peyi a e nan bouda nou tout moun li ye men. Sa k gen? Bon se pa m nan, pa m nan diferan. Men di m men, sa k pase? Yo fè menas kidnaping? Non monchè. Ebyen men. M pa soti. Hein? M pa soti. Pa ka kidnape m monchè. Ebyen sa k pase men, sa w genyen men? Ah monchè Bendji. M pale men. Bon, ann kite sa menn. E dènyèman la menn, ou fè yon bagay m pa renmen non. Sa l ye la? Sa w fè a monchè. Sa l ye m pa fè anyen. Imajine w menn, se patnè nou ye menn. Menm lè nèg yo pa close avè m men nèg la e sou katye a nou ye ansanm menn, m konn wè nèg yo, nèg yo e lè m wè nèg yo nou yonn big up lòt menn. Kòm ou konprann menn, nèg la e patnè w li ye tou. W al nan goumen avèk nèg la. Ah, se patnè dènyèman menn. Wi menn. Ah non misye fòkè wi menn. Men, m fin fè bagay la, m regrèt men misye te merite l tou wi menn. Misye fòkè menn. Yo, e bagay pou pa janm fè wi menn. Kisa li la? Goumen avèk blood parèy ou pou fanm, man. Ou pa dwe fè sa non, man. Bon, Paske, demen si Dye vle, ou wè jodi an la ou goumen pou fanm nan. Demen si Dye vle ou ka wè fanm sa k pral imilye w wi, man. Fanm sa pral di w li pa konnen w, bagay sesi sela, e ou pral wont wi, man. Sa w di a e verite, m pa t sipoze fè sa, men misye, èske ou pa konn misye yon soumoun li ye? Non, m konn misye trè byen, monchè. M konn misye trè byen. Men ou pa t oblije fè l. Wi, bon, so m dakò a sa w di a, m pa t sipoze fè l. Bon, antanke bagay ou pale ansanm avè m zanmi m, fò m mande misye eskiz wi, sa w wè menm. Wi, wi, paske se mwen kou menm m gentan mande misye eskiz. Bon bagay, si m al mande misye eskiz, ou pa panse misye kòmsi li pral bay mwen, li pral pran sans kòmsi l ap pran pòz e pè m pè l. Monchè, m pa kwè misye ap panse sa non menm. Non, m sipoze mande l eskiz men m mande w sa avan. M ka al mande l eskiz epi l pran pòz li pè m pè l. Paske m panse men, se mande padon an se li k meyè solisyon an menm. Paske ou te mal reyaji e nèg la t ale, fason nèg la t ale a ou pa konn ki entansyon l. Sa ka rive. Ou rete ou pa janm mande nèg la eskiz epi li menm se panse l ap panse pou ou epi pou l kapab rive sou yon lòt fason. Wi men pa gen pwoblèm men. Wa imajine w si w al mande nèg la eskiz depi davans, si l ta pral fè kwakseswa menm, ou pa panse l ap devye yo? Ou konprann? Ou pa panse sa menm? Sa l di a e verite wi men, m ap fè sa wi men. M ap fè sa, m al mande misye eskiz, bon m pa konn kòman l ap pran l si m fè sa, m pa konnen, men m ap fè sa kanmenm. Ou pral ansanm avè m tande w men. M espere misye ap pran l trè byen. Pa gen pwoblèm men. M espere sa. Zanmi m ou ye, dakò, mèsi pou konsèy la. E lè w prale, pa ale poukò w, m pral avè w. Ou pral ansanm avè m? M pral avè w. Ou ka jis, non mèt poze, m ap jere sa. Non monchè, fò m al avè w. Ou pral ansanm avè m? Ebyen sa ap fè, nou prale? N ap prale pita. Sa w panse? Nou prale pita? Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Mwen, mwen ret la m ap jere yon bagay la. Ebyen ok, m ap vini men. Dakò men. Dakò. Yeah. Kontan wè w. On love. Yes. Nèg yo pa gen anyen pou yo fè, e goumen pou fanm. Ay. Yo al goumen a nèg la pou fanm. Antouka, se zanmi m li ye, se vre men. Pawòl la ap manje m men, m anvi di l li men m pè men. M gon krentif. M poko ka avwe misye pawòl sa non. Antoulèka, fò m jwenn yon bon moman pou m kapab avwe misye pawòl la. Paske pawòl sa ap Antoulèka, ban m rive pi ba pase ba. Karine, sa k regle? Nou gen lontan nou pa fè ti pale. Ou konnen m pa gen tan soti chak jou. Wi, ou konnen ou pa gen tan soti, epi tou, lè ou vini ou fatige. Bon, jodi a e pa si m santi kò m pa byen ki fè m pa soti. Sa w gen konsa M ta byen renmen fè yon ti pale ansanm avè w. Sa w gen konsa? Ou fatige twòp. Ah, m santi tèt m ap vire epi m pa nan nòmal mwen menm. M pa konprann anyen. M konn sa k fè sa wi. Sa k fè sa? Ou pa menm gon vye nèg. Bon, m pa pale tenten mwen tifi sa. Tenten m pale matant. E pa tenten w pale? Ou pa santi w byen la, si w te gon vye nèg li pa t ap fè yon ti masaj pou ou matant. Wi, m konn sa wi. M konn sa. Ou toujou ap pale, pase moun nan tenten w. E pa nan tenten m ap pase, gade w gen ou gen yon bon femay sou ou matant. E sa. Di m non, di m bezwen. Epi poutan e mouri m ap mouri la piti tèlman m pa byen. Bondye konn tout bagay. Ou di w bezwen m wi matant. Bon, ou konnen, depi w gen jèn fi lakay ou, fò w toujou fè ti chita pale ansanm avè yo. Wi. Ou poko gen mennaj? Ou konnen matant, m te di w bagay sa pa enterese m deja. M ta byen kontan, men, ou konnen, lè l ta enterese w la, paske ou konnen kounye a jèn gason yo pa serye nan lari a. M konn sa wi. Lè w jwenn youn, y ap di w konsa, e kay sa se pou mwen, se se, yon pakèt tenten. L ap di w, m ta swete, m wè se yon bon timoun ou ye depi sè m te kite w isit la. M wè se yon bon timoun ou ye, ou pa sòti. Ou pa menm jan avèk nèg ki rele Bendji a. Tout depi m vini m jwenn ou la. Wi. M ta swete pou Bondye kenbe lavi w. Konprann pou Bondye ba w yon bon nèg. Menm jan w ap pase m nan tenten an la. Men mwen m ta swete pou Bondye ba w yon bon ti jèn pou fè wout la ansanm avè w. M resevwa tout sa w di yo matant. Tande pitit mwen. Wi matant. Paske e paske sè m te konnen se yon bon moun mwen ye ki fè li te ka kite w nan men m. Ou tande? M pa regrèt ditou li te kite m la. kontan. Mwen kontan sa. Ou pa fè bouch mwen pale, menm jan a Miyou? Non, e sèl Miyou, gen de lè m wè Miyou vle fè m fè ti bòn. Ah, okipe l pitit, okipe l. Enben w ap pi konnen pase l wi. W ap pi konnen. Bon Miyou a menm poko janm chita la pou l ta di, e manmi jodi a e mwen k ap fè manje. Sa parese pase chen. Tout bagay mwen menm. Penyen mwen l fè m al bwote dlo. Ou tande? Epi ou pa janm di m sa? Ou konnen matant. Mal sele k ap foule. E pa ou konnen matant non, ou la ou menm jan a yo tout wi. Nou di pa konn. Bon, li fè m konnen moun ki pi enterese a li k ap konnen. Wi. Pase m sonje gon lè gen yon ti pitit ki te rete a yon moun. Tout travay nèt se ti pitit la ki fè l. Pitit madanm nan se chita woze zong, chita gad nan telefòn, li pa konn anyen. Yon bon lè, li vin gen yon mennaj. Kounye a mennaj la vin lakay li, li di l konsa, jodi a li ta, li bezwen manje yon ze. Mezanmi! Kounye a li rele ti pitit la pou vin fè ze a pou li. Ti pitit la ka gen yon 15 an. Ti pitit la di a, m pa ka fè ze a non, m pa kapab. Kounye a mennaj la di konsa, se nan men w m vle manje. Si w wè, li pran yon dlo, epi l kase ze a, li lage nan dlo a. Kisa? Ebyen, se sa k fè m di w. Ki limena sa, matant? Limena pwèl chèvrèt, pitit. Ebyen, se sa k fè m di w, lè w la, tout sa w wè w ka fè, se fè l, pa okipe mi yo. Wi. L ap jwenn a bout a zo grann li. M fè travay mwen ase byen. Ou mèt fè l pitit mwen. Sa pa p rive m p ap bay moun ze a dlo. Wi pitit. Mezanmi. Ze a dlo. Gras a Dye m gen 10 dwèt mwen. Men sa m ap di w la cheri. Mezanmi, yon ze a dlo. Ze a dlo. Kounye a nèg la, nèg la tèlman sezi, li pa menm di l eskize chemen m leve l ale. Bon. Kounye a moun sa ou pral pran l. Li tou pèdi nèg la. Ou pral marye avè l la. Kisa ou pral ba li? Yon ti ze tou piti wi. A dlo. Bon si l ta di w koute on pan ba li menm. Bon. Ki ou pral fè l ba li la menm? Pa konnen. Wouy, bon kouraj mon pitit mwen, bon kouraj cheri. Ebyen ok matant. Ebyen m ap leve, m ap kite w. Men kò w pa bon, al repoze w matant. Tèt la tèlman ap rache la pitit. Al repoze w tande. Men ok cheri. Ok cheri doudou. Ki limena sa mezanmi, on ze a dlo. Ouff, antouka mwen m pap dekouraje. M fè tout travay mwen, m fè manje m, m pap regrèt. Shit man, kouman bon? Sa bon wi. Sa bon. Se pa fimen m fimen. Si m pa fimen, bagay sa ap fini avè m monchè. Si m pa fimen, m pa bwè, bagay sa ap fini avè m. Benji? Oh!